Bonjou tout moun, se Doktè Kenny Bastien, prezidan de Keno International. M gon enfòmasyon trè trè enpòtan m gen pou nou jodi a. E m ap mande nou tout atansyon nou a enfòmasyon sa a. Se ke nou gon Health Symposium ki entitile Èske medsin fonksyonèl kapab elimine dyabèt, tansyon, rimatism, kidney failure? Èske functional medicine kapab fè travay sa a? E nou konnen ke se yon seri de maladi ke anpil moun nan kominote a soufri, e anpil fwa doktè yo di yo ke fò yo soufri ak maladi sa pou tout vi yo. Ebyen, nou pral gen yon bèl sipriz, se ke maladi sa yo nou pa oblije soufri avèk yo pou tout vi nou. Alò, senpozyòm sa a, l ap dewoule lan University of South Florida. Ki lè? Le 9 mars. E a ki lè? Tout pòt ap ouvè a 5 è, men n ap kòmanse konferans lan egzakteman a 6 è. Se yon konferans ki pou tout lafanmi, li pou mari, li pou madanm, li pou pitit, li pou frè, li pou sè, li pou zanmi. Tout Ayisyen fèt pou vin nan konferans sa a, paske gen twòp Ayisyen k ap soufri avèk tansyon, dyabèt, e rimatism, ki nan doulè pou granmesi. Nou pral dekouvri ke avèk enfòmasyon sa a, tout maladi sa yo pral kraze raje. Donk, konferans sa a, se konferans pa nou ke l ye. Nou soufri twò lontan, nou soufri twòp avèk maladi sa yo. Se pou nou vini lan University South Florida, lan Thaker Conference Hall. M ap repete ankò, pòt yo ap ouvè a 5 è, men n ap kòmanse egzakteman a 6 è. M ap tann nou tout nan konferans sa a. Mèsi.